Bonjou, bonswa, depandamman de kilè e ki kote w ap gade ti videyo sa a. Non pa mwen se Élisée Vaillant, mwen se initiateur du groupe 9010 ki se pwomotè lide pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl, ki se pral premye pi gwo envestisman enfrastriktirèl nan sektè edikatif la ann Ayiti depi egzistans nou kòm premye nasyon nwa lib. Ti videyo sa fèt nan okazyon de selebrasyon de 218 lane de kreyasyon drapo nou, notre bicolore haïtien, le drapeau noir et rouge, ou bleu et rouge, je ne sais pas aujourd'hui qu'est-ce que nous devons adopter réellement, paske gen yon gwoup de sitwayen ayisyen ki kwè ke se drapo nwa e wouj la pou nou adopte kòm vrè drapo peyi a, e genyen yon gwo majorite, pou pa ta di la grande majorité, la totalité de la population haïtienne kwè ke se toujou drapo ble wouj la pou nou menm adopte, e se li ki adopte, se li menm ke nou genyen kòm drapo nasyonal peyi Dayiti. Brèf, nou pa politisyen, nou panse ke se yon aktivite ke byen ke popilasyon an an swa genyen patisipasyon li ke li bezwen fè pote nan sa tou, men ann kite ke òm politik yo, yo menm yo tranche sou nivo sa pou yo konnen ke, oubyen istoryen yo, pou yo konnen ke ki vrè drapo ke nou dwe adopte pa rapò avèk konfli ki genyen oubyen refleksyon k ap fèt pou yo konnen èske nou bezwen kenbe drapo nwa e wouj la ou ble wouj la. Nou menm, objektif nou, kòm sitwayen angaje, nou te vle atire atansyon nou sou selebrasyon jounen yè la, jounen 18 me a, ki se te 218 lane de kreyasyon drapo a. Anpil gwo manifestasyon te fèt, bon, plis aletranje ke ann Ayiti, pou dè rezon de sekirite, pou tout sa nou konnen ke anpil lekòl, anpil moun ta vle fè sa nou te konnen de 18 me yo, men nou pa kapab fè yo akoz de jan peyi a, li menm li, yo kidnape l, ok, peyi a, li sou yon diktati ke gouvènman Jovenel Moïse la mete li. Donk, anpil moun pa kapab fè aktivite ke yo menm yo te kwè ki nesesè pou selebre drapo a ann Ayiti. Men nou konprann ke Ayisyen ki aletranje pa janm rate jou sa a pou yo vrèman ankò leve pi wo fyète ayisyèn nan, leve pi wo bikolò ayisyen an, pou yo leve pi wo drapo ayisyen an. Gen yon tandans ki fè nou santi ke gen twòp showbiz ki fèt avèk drapo a, gen twòp aspè de emosyonèl la ki atire atansyon anpil moun sou fason ke Ayisyen aletranje abiye, dekore kay yo, dekore machin yo, donk òganize dè evenman pou make fèt drapo a. Anpil Ayisyen estime ke se anpil enèji, se anpil angajman, se anpil fyète, se anpil estim ke nou genyen pou drapo nou. Men, dans le concret, nou pa santi ke Ayisyen otan fyè de Ayiti, Ayisyen otan angaje pou ede Ayiti vanse, pou ede Ayiti soti nan maras ke li ye, pou ede Ayiti soti nan labim ke l ap plonje jounen jodi a. Anpil Ayisyen estime ke sa se yon gwo mank. Wi, se yon gwo mank, moun sa yo gen rezon, moun ki wè l konsa. Nou bezwen plis angajman, nou bezwen plis Ayisyen santi yo fyè de drapo nou, de peyi nou. Men, nou pa kapab ap kritike moun sa yo, nou pa kapab ap repwoche moun sa yo de anyen. Yo pa merite anyen pou yo repwoche yo. Paske, vle ou pa, menm lè ke peyi an t ap mache kòrèkteman, te gen de bòn politik piblik ki te ap fonksyone anndan peyi sa, te gen de politisyen ki se te vrèman de vrè lidè ki ap gide peyi sa dans la bonne direction, nou te ka toujou jwenn genyen yon sòt de dekourajman, gen yon sòt de mepri pou le drapeau. Sa te ka rive kòm sitiyasyon. Te ka gen yon mank de fyète pou ke nou leve drapo nou byen wo, menm lè peyi a te ka ap mache byen. Donk, se yon ipotèz ki yon ti pe parèt pa reyalizab, men ann di l dans l'autre sens, ann eseye gade li nan lòt sans. Si akoz de sitiyasyon difisil ke peyi a ye jounen jodi a, e ke nou menm, nou ta di ke Ayisyen pa ta dwe fyè, Ayisyen pa ta dwe kapab leve drapo yo jan y ap leve li, jan y ap fete fèt drapo a. Imajine sa nou vle di. Sa vle di nou vle di ke n ap fete fèt drapo a le 18 me e pa gen kenn manifestasyon, pa gen kenn festivite, pa gen kenn aktivite pou komemore drapo a. Sètadi ke le pays est complètement enterré. Sètadi ke le pays est complètement enterré. Il y a plus d'espoir. On ne peut même pas essayer encore. On doit totalement abandonner. Si se sa ki ta rive pou n ta di ke akoz de tout sitiyasyon kidnaping, ensekirite, enstabilite politik, referandòm tèt anba, nouvèl konstitisyon pou. fè plezi a yon chèf ki di tèt li se aprè Dye. Donk, si nou ta di nou ap pran tout sitiyasyon sa yo e ke Ayisyen pa leve drapo yo, Ayisyen pa fete 18 me a kòm yon jounen istorik, kòm yon jounen ekstraòdinè nan egzistans nasyon sa a. Nou konprann nan kisa nou t ap mete nasyon an. Nou konprann kijan ke dezespwa la t ap gran. Nou konprann kijan ke nou t ap santi ke nou dezoryante konplètman kòm nasyon. Men, le contraire est fait. Aujourd'hui, malgre la situation est difficile, malgre tout sa ke nou gen kòm konfizyon, malgre tout dout, malgre tout mank de konfyans nan tèt nou, nan peyi nou, nan politisyen nou yo, Ayisyen kontinye fyè de drapo yo. Ayisyen kontinye leve drapo yo byen wo. Se yon gwo bagay, se yon bagay ekstraòdinè ke mwen te vle atire atansyon nou pou di tout Ayisyen ki kwè ke yo bezwen kenbe drapo yo pi wo toujou, fè l chak jou. Pa tann se 18 me a sèlman pou nou fè l. Fè l nan tout konkou n ap patisipe, fè l nan tout aktivite ke n ap patisipe. Kenbe drapo a byen wo. Kenbe drapo a nan kè nou, kenbe patri a nan kè nou. Aprann renmen li, menm lè lòt moun ap di Ayiti p ap janm chanje, pa kite move lide sa yo pase nan tèt nou. Nouri plis lanmou pou Ayiti. Angaje nou davantaj nan tou sa k ap fèt pou ede Ayiti avanse, pou ede Ayiti sòti nan labim ke l ap plonje jounen jodi a. Pa abandone peyi sa a, pa abandone drapo nou, pa mache sou drapo nou. Kenbe drapo nou byen wo. Nou fyè de nou fason nou te selebre jounen 18 me 2021 an. An nou prepare yon 18 me 2022 avèk bokou plis de fyète, avèk bokou plis de rezilta pozitif dans tous les sens pour le développement du pays. Byen ke nou konnen ane 2021 anonse li trè difisil avèk ekip tèt kale, ekip san sèvo sa yo, san sèvèl sa yo, ki sou pouvwa a, ki yo menm vle òganize yon referandòm tèt anba, ki vle òganize yon eleksyon malatchong nan peyi a, men nou pap dwe kite mesye sa yo detwi tout espwa nou nan peyi sa a. Nou pa dwe kite fo politisyen sa yo, vye politisyen sa yo, yo detwi nou kòm sitwayen ayisyen ki kwè nan valè ke Desalin te li menm t ap pwopaje atravè kreyasyon drapo sa a, atravè kreyasyon nasyon sa a. Nou kwè ke Ayisyen aletranje, Ayisyen toupatou ki te selebre jounen 18 me a avèk fyète, avèk briyo, ki te fè tout sa yo te fè, avèk tout angajman sa yo, nou kwè ke nou merite mesaj dankourajman sa a, mesaj de felisitasyon sa a, e se pou nou ti videyo sa a. Mwen swete ke ane pwochèn n ap gen plis angajman, chak ane n ap gen plis angajman, jiskaske nou vrèman travay davantaj pou nou retire peyi sa a nan twou labim ke l ap plonje jounen jodi a. Nou swete ke vrèman ti videyo sa rive jwenn nou avèk kè kontan, nou leve maten an e n ap kenbe angajman nou pou ke ane pwochèn vrèman nou kapab selebre drapo sa nan yon lòt dimansyon avèk yon lòt ekip ki pi pare pou kapab mennen peyi sa dans la bonne direction.